Hello hello, m espere ou menm k ap gade videyo sa ou anfòm e m ap di w byenvini sou chanèl la. Nan videyo jodi a nou pral pale, jan nou wè l nan tit la, de blòg e de sit. Kisa ki yon blòg, kisa ki yon sit e ki diferans ki genyen ant tou lè 2 a. Donk si ou panse ti videyo sa ap enterese w, ret branche. Kisa ki yon blòg? Yon blòg se yon sòt de jounal entim e ke ladan ou ka ekri sa w vle, l'essence même du journal intime, ou ka ekri sa w vle sou sijè w vle, nan lang ou vle, jan w vle, men ki an liy e ki piblik. Donk tout moun gen aksè ansanm avè l. Kontrèman a yon jounal entim papye ke ou ka just fin ekri sa w ap ekri a, ou sere l nan yon tiwa. Donk si w se yon moun ki renmen pataje pwennvi yo sou yon sijè oubyen sou plizyè lòt sijè, li pi enteresan pou ou gen yon blòg olye kòmsi ou epapiye l tout kote. Donk si ou se yon moun ki renmen pataje pwennvi yo, ki renmen ekri bèl ti tèks literè, oubyen ki renmen pale de fotografi, oubyen ki renmen pale de penti, de dans, de nenpòt sa li ye a. Depi w santi w gen yon bagay pou di, olye kòmsi chak tan w ap fè yon kout gèl ou fè l yon kote, epi lè yon moun bezwen, oubyen lè w gen yon bagay pou w di sou yon sijè, ou epapiye, li pa fin bon, paske lè yon moun bezwen jwenn sa w konn ekri yo, bezwen jwenn sa w konn fè yo, bezwen jwenn kritik ou konn fè sou tèl èv, jan de bagay sa yo. Brèf, nou konprann mwen. Donk, il vaut mieux ke ou gen yon blòg, paske blòg la, premyèman, li, bagay yo byen òganize, sa vle di yo klase, yo chak nan yon paj, sa depann de jan w ajanse blòg ou a. Donk, li pi fasil pou moun retou, kòmsi moun gen aksè avèk sa w konn pwodui yo. Ok? Kounye a, kisa ki yon sit? Yon sit li menm se yon ansanm de paj ki relye antre yo avèk sa nou konnen yo rele lyen an, epi ki gen ladan l tèks, imaj, odyo, videyo, jan de bagay sa yo, epi ki aksesib gras ak sa nou yo rele non de domèn nan. Kounye a, ki diferans ki gen ant yon sit ak yon blòg? Diferans lan li trè trè senp. Yon blòg se yon sit, men pa kont, yon sit pa sistematikman yon blòg. E tankou m ta ka di nou, ok, e tankou m ta ka di nou, yon bekàn se yon veyikil. Men dè ke m di veyikil, m pa fòseman di bekàn. Gen plizyè tip de veyikil. Ok? Donk se konsa tou gen plizyè tip de sit. Donk yon blòg se yon tip de sit. Vwala. Donk pou nou diferansye yon blòg de yon sit nòmal, se souvan ekriti enfòmèl la ki diferansye yo epi sousi kòmsi pou osi dirèk ke posib. Donk lè w ap fè yon blòg, se bat pou kenbe moun nan pou gentan fin di l tout sa w gen pou di l la osi rapidman ke posib. Paske jeneralman moun nan ap pase 2, pou pi plis tan pou l pase sou blòg la se 3 minit. Donk tank ou ka kenbe l plis pou l fè plis tan, li pi bon toujou. Donk se di sa w ap di a, se fè sa w ap fè a, ou fini. Donk se sa ki vrèman diferansye blòg la avèk sit la. Alòske sou sit la, moun nan ka rive, li konn sa l vin chèche egzakteman. Donk li chèche l, li brase sit la, li jwenn li. Oubyen li vini tou, li renmen sit la, li enstale l sou li, li pase ti tan l sou li. Donk se pa menm jan avèk yon blòg. Donk blòg la se souvan ekriti, jan m di nou an, se souvan ekriti enfòmèl la, sa vle di ou pa gen tan pou, li gen règ li, sèt, li gen règ pou respekte, men se pa menm jan ak si w ap, kòmsi se yon liv w ap ekri, ou di mwen se yon travay, kòman m ta ka di sa, yon travay, m pa ka jwenn mo a, so nou wè sa m vle di a. Donk se sa vrèman ki diferansye yon sit avèk yon blòg. Donk m espere fè yon seri sou blòg. M pa konnen, m ap gade pou mwen, m pa pwomèt nou anyen. Men m ap eseye fè yon seri sou blòg pou m di nou kòman pou nou fè yon blòg, kòman pou nou ekri sou li. Tout bagay sa yo. Bon brèf, se tout sa m te pote pou nou nan ti videyo jodi a. Si w te renmen l, pa bliye pataje l e sitou ba l yon like, pataje chanèl la, pataje videyo a. Si w poko abòne, franchman, m pa konn sa w ap tann toujou si w poko abòne. E si w poko fè zanmi w yo abòne, franchman, m pa konn ki jan de moun ou ye. M pa konn ki jan de moun ou ye. So, abòne a chanèl la, pataje, like. Epi sur ce, m ap di nou bye bye, à la prochaine nan yon lòt ti videyo.